Ok! Wi! Oh! Ok! Ou konnen ta fin m pa leve pitit mouton konpè. Nou pa nan polemik. Bon, e fanatik yo, se aktè prensipal nou, Exo, ou konnen se mwen a misye. Se pa nan videyo a la m t ap kòmanse bif wi papa. E mwen konpè. Èske ou konnen nou pa sou Facebook sèlman? Nou konnen n ap bay anpil love sou Facebook la e YouTube la. Sa n ap fè nou konsa? Sa ap fè nou konsa? Enben, e TikTok la? M ap mande a tout fanatik RBJ Production yo, mwen m se Ton Kajou ya bouke. Wi! Wi! M ap kwaze avè w papa. Pa gen pwoblèm konpè. N ap mande avèk tout fanatik yo. Apre dyèl, wè apre dyèl sa se la ou pral wè kote m gen sou mwen. Se vre konpè. Oh! Ok. Bon, abòne avèk nou. Sa se aktè nou an. Exo. M ap mande a tout fanatik yo, al abòne avèk channel YouTube yo. RBJ Production. Instagram. TikTok, RBJ Production. TikTok. RBJ Production. YouTube, RBJ Production. Facebook. RBJ Production. Epi sa w tande a, bwa. M ap regle koze w. Ok. Gon ti pitit la m te gentan foul pou li. Depi m ba ou l, tout pouvwa m ap vin sou mwen ankò. Wi, w ap genyen batay la. Enben papa pa gen pwoblèm. Enben ok. Wi! Pa gen pwoblèm. Kounye a, m konn tout sa m pral fè paske depi moun nan anpeche w twalèt, fò w anpeche l piche. Mèt mwen fin pale avè m, m te gentan. M gentan fè yon rive nan mache a la. Si pitit mwen an te la la, se pa mwen menm ki ta pral nan mache a. Ala lavi mesye. Mwen pral nan mache, mwen pral fè tout bagay. Oh! Sherline sa k ap fèt la? M pa wè w menm non. Mwen la wi Exo. Mezanmi ki nouvèl ki genyen? Pa gen okenn nouvèl non. Tèt chaje wi. M te gen yon bagay pou m te di w. Ou te gen bezwen? M te bezwen wi. Pale avè m non. M t ap chache w, m pa t janm ka jwenn. Sa w konnen k pase? Lòt jou m fè yon sezisman, tèlman m sezi m pa ka pale. Ou pa konnen pandan m te lakay mwen epi m t ap monte anwo a, lè m gade, m kwaze avèk Ton Kajou, avèk zonbi Adlèn. Tèlman m sezi. Malgre sa, m kouri al di matant mwen sa, l pa kwè m non. Bagay sa tèlman fè m mal, si m mouri w konn se bagay sa k pi. Ebyen, Sherline, fò w fè trè atansyon wi papa, paske sa w ap di a la, misye se yon nèg ki fò li ye, l ap gentan konnen ou di sa. Men m te pran misye, m pran misye la avan yè. Se vre? M pran misye, m mennen l pou m al koupe tèt li. Kouzin sitirèz wa pran misye, Ou te dwe, ou pa t li fè l disparèt nan men m. Ou pa t dwe koute l. Nan mande dlo li gen kè sansib, li bay misye dlo. M ap pran misye kanmenm, men konba pa piti. M ap pran misye. Mennen ankèt nan zòn nan la, yo di misye se pi gwo malfektè. Se manje anpil moun wi. Genlè m ap lage pye m wi, m p ap rete non. M pa kwè w ap gentan lage pye w tou non, ou tou veye zo. Non, m ap lage pye m. M p ap rete, m p ap ka pran lanmò. Ay misye gen yon sèl modpas, depi w wè l ap touye w l di w li fi l pou ou. Li te di w sa? Si w wè misye repete w mo sa, m p ap ba w manti kouzin mwen, m p ap ka la pou m ede w paske m gen anpil bagay pou m jere nan moman an. Misye ap manje w, veye, fè atansyon. M sonje l te di m pa. Li di l tcheke pou ou? Tèt chaje. Ou ka mouri, ou ka mouri. Mwen la si m pa pran sanm la, pou m al byen chofe, pou m al byen mete m sou menm la, m chap pran. Wè lè w te pran yon nèg, ou kite l ale menm papa. Ay gwo koze ye, bat li, bat li andeyò la, l ap lou pou ou. Fò m byen prepare. Kote w prale? Ou pati? Kite zòn nan. Kite zòn pa kite zòn. Nèg sa yo, nèg sa yo ka annik voye zonbi al kase kou w. Te mèt al nan Biden y ap pran w. Depi w al di l tcheke pou w ala, e fil li fil pou ou. Chè kouzin, m pa konnen. N ap wè. Exo, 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 Exo. Di man, e mèt mwen, mèt, ou konnen si w bezwen m. Parèt pou pale avè m, mèt, ou pa kab fè m sa. Parèt sou mwen. Vire je w pa dèyè. Mèt, e pa konsa w konn fè l non. Lè w bezwen m, se pa konsa w parèt sou mwen. Èske w konnen w fè dezòd? Dezòd li ye mèt la. Èske m pa di w depi fòs limyè parèt sou fòs fènwa, se pou dwe anvayi l? Wi men, mèt, fòs tenèb la li menm, li pisan tou, fò w konn sa. Èske lè m pran nan ou wè l te ka ale? Se pa, m pa t janm konnen te gen kou dlo menm. Mèt! Mèt! M ap pale avè w, tande m. Kisa m te di w oparavan? M pa di w depi w jwenn moun sa yo konsa, se toufe l on fwa. Moun sa yo pa sipoze ap viv sou latè ankò. Ou gen pou peye sa toujou. Mèt, bon pa la. Mèt, ou pa kab, ou pa kab. On espri limyè, ou pa kab fè m sa konsa, mèt la. Wi, m ap tande w. Ban m di w, mèt la. Misyon w ban m, se pou n, lespri limyè a, nou menm ki se espri limyè, pou n anvayi espri tenèb la, espri fènwa a. Ebyen mèt, m santi m pa gen fòs, m santi m fèb. Ou santi w fèb? Fò w met bagay nan men m. E kou sa a, m ta renmen w ban mwen mèt la. Ban mwen. Non, twò prese pa fè jele vre. Mèt la ban mwen, m ap dispoze. Ann aprè, m kapab ba ou kou sa a. Si m ba w kou sa a demen, ou ka vin twò mèt pou mwen. Konprann sa m di w la byen. M ap fè w kado yon bagay, lè w rive, avan w antre lakay ou, w ap mete ajenou an devan pòt lakay ou avan. Epi aprè sa antre. Nenpòt sa ke w kwaze, lè w kwaze advèsè a, se pran l bap piyanp. Èske w konprann mwen? Wi, mèt. Ben, avanse sou mwen. Kanpe la. Ok, m ale. Mèt la poko ban m kou a non. M ap pran l kanmenm. Li mèt ap ban l, l ap fè m fè bri la. Li ka ban l la wi. Li ban l wi, l ap met may. Ay jan m santi fòs li ban m lan, li ban l. M ap eseye l kanmenm. Li ban l wi. M kwè l ap ban l. Menm ki kanpe sou chemen m. Kiyès ou ye? Se mwen ki espri fènwa. Espri fènwa? Humm, sa vle di ke ou k ap dirije Tòkajou? M tande se ou k ap bay Tòkajou pwoblèm nan. Ebyen, li sou pwoblèm, fò m ba l pwoblèm wi. M t ap tou fin avè w la wi. Ou sa fè m pa fin avè w? Paske ou paran m. M pwale, m ap voye Tòkajou vin kwaze avè w. E vre? Wi. Ebyen, m ap tann Tòkajou. Oh. Konba a pa piti. Ki koze sa? Sa fè 2, l ap voye Tòkajou. Bon, mèt mwen gentan pale avè m, m pa ka pèdi batay la. Bon, animal deja nan san, li nan san nèt. Egzo nan bouda m pou l manje m, Mako menm gentan konnen se mwen k tchwe pitit li a. Kounya, le tou pou latak! I'm sorry for you. Wi, m ap oblije antre, antre nan ni Egzo, ni Mako menm. Mwen Tokajou ya bouke. Wi! Woy! Zanmi epi mal fini, mal fin mouri jezi sèl pitit fi m nan, m pa ka lage kò a non se pou m met kò m deyò pou m pran lari, kòm se granmoun m ye, m gen yon jan pou m mete kò m papa. M pa ka lage kò a non se. Jan ti tan an pa wè. Oh! Oh, konpè! Hey! Kòman ye la konpè nou ka jwe? Nou pa pi mal non Mako. Se ba yo di menm, a m pa wè w. A men w konnen. Ou lage m, ou lage m. Kou a fèt tout moun konn kou a, kounye a mwen menm, m pase le tou pou latak. Mwen m panse se Nicaragua w prale wi, jan m wè w fre a la Mako. A, ou konnen, menm lè granmoun ap antre sou moun, m pa ka lage kò a pou m kò a fèt. Enben makomè, ou te gen bote wi makomè. Enben. Bon, Mako, de mòn pa kwaze, men jodi a de kretyen vivan kwaze. Sa gen konsa. Pale anpil, se de moun ki fèt. Kote w parèt la la, m ap di w ale avè w. Ou pral avè m ki bò konpè? Ou manje piti, si m kite w w ap tire yo ba. O, konpè! Mako jan w wè. A konpè, ban m pase konpè. O, bon pase, Mako kanpe. Pa gen moun la, m ap kanpe, Mako, nou prale. Nou prale, Mako. Konpè, apa se te yon bon malfèktè w te ye vre konpè? Enben se jodi a w konnen se mwen yo rele ton kajou ya bouke a. Konpè, ban m pase. Kanpe la Mako. Pase konpè. Makomè vini. E, an makomè se mwen k rele w. Se ton kajou k rele w. Ton kajou? Makomè, m pral avè w. Shit! Y ale. Nou rive. Mako, nou rive. Konpè, kote w mennen m la, konpè? Mako, m te gentan pale avè w mwen menm. Fòs mwen kòmanse ap diminye, m vin rele mèt mwen, m te mande m on fanm pou m ka gen plis pouvwa. Mèt ou te mande on fanm, konpè, ou fin mande pitit mwen, ka nan mizè sa ou vin mete m ankò, konpè, ou di mèt ou mande on fanm. Pandan fè sa, konpè, pa konn si w te malfèktè nan. Makomè mwen menm, lavi m miyò pase byen. Kite m rele mèt mwen. Oke! Olon 3 fèy gran pawòl. Ya mèt la, m vin kote w sa w te mande m nan, m pote l ba ou. Mande m on moun, m pote l ba ou. Pase m te santi fòs la ap diminye, se mako m, ah makomè avanse, m pote moun sa ba ou. W ap fè travay ou wi. Ou konnen nèg p ap dòmi menm wi. Enben. Ala lavi Jezi, ala lavi. Mako menm pa di pale. Lè m fin bwè sann, w ap jwenn tout fòs yo wi. Wi. Ok. En, en, en. Papa, tann mwen, tann mwen. Gen yon sinas ki fè m la. M gen yon moun ki an danje, mèt. Epi w rele m pou w ban m san, ou di w gen moun an danje. Mèt, gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. M manke konprann. Gras la mizèrikòd. Madanm mwen an danje. M p ap ka ba w li. M poko konnen kijan bagay la ap pase, m santi madanm mwen an danje. Ok, ou pa bezwen gen batay la? M bezwen gen batay la, m ap tounen ankò. Paske m santi madanm mwen an danje mèt. Mèt ou mèt ale. Gras la mizèrikòd mèt. Ok! He! Makomè, genlè ou genlè konn priye Bondye wi. Pase bagay sa k pase a la, premye fwa l fè m wi. Konpè, konpè, ou mechan, konpè. Se gran chans la, dyab la pa manje m la wi. Bay dyab manje m, konpè, kò manje pitit mwen, konpè. Kanpe la non bèl fanm ou m bezwen. E mesye sa? Li gentan konnen m ap 3 avè w, espri yo di m sa. M pa menm Se ou k madan Ton Kajou? Se ou k madan Ton Kajou? Wi, mwen. Èske ou konnen nèg ou a e malfèktè li ye, l ap mache touye moun? E se pou rezon sa a, mwen menm m ap pran w m pral avè w. Kijan w ap pran m pou al avè m nan? Lage m mesye! M pa menm rekonèt ou menm w ap pran m pou al avè m. Ton Kajou malfèktè m pa konn afè l. E pa mwen menm ki malfèktè a. Vin jwenn mwen. Kòman pou m vin jwenn ou? Vini, vini, vini. Vini. Mande a tout fanatik yo al abòne avèk channel YouTube yo. RBJ Production. Instagram. TikTok, RBJ Production. TikTok. RBJ Production. YouTube, RBJ Production. Facebook. RBJ Production. Epi sa w tande a, Bwa Bwa Kale.